Bonsoir or bonjour a chak grenn moun ki pral tonbe sou videyo sa. Kòman nou ye? Kòman sa ye pou nou? Sa fè lontan ke nou pa rejwenn mwen. Rezon an se paske mwen te gen pwoblèm sante, sa te vin rann ke m te ekate m, m te ekate m prèske de tout bagay pou m te chèche Jewova davantaj, pou m te kapab jwenn yon solisyon pou sante m. E vreman, Jewova mete m sou pye m. Ebyen, jodi an, nou vin pale w de byenfè ki gen lè ou li Labib. Avan nou rive pi lwen, nou di w mèsi paske ou rete konekte a chanèl lan, malgre chanèl la se yon jèn chanèl. E sa fè lontan nou pa tande m, sa fè lontan nou pa wè m, men nou pa ezite rete konekte avèk chanèl lan. Mèsi pou fidelite w, mèsi pou pasyans ou. E m ap tou envite w pou pataje videyo yo, pèmèt yon lòt moun vin fè konesans avèk chanèl lan, konsa fanmi ap kapab grandi pi plis. E sa fè m anpil plezi paske w fè pati fanmi sa. Men jodi an nou vin pale w de byenfè ki gen nan li Labib, kit ou te konvèti, kit ou te enkonvèti, mesaj sa l ap bon pou ou. Ou konn gen de maladi k ap ravaje anndan w, doktè pa kapab fè anyen pou ou. Ou ale lopital, yo pa ba w espwa, yo kapab di w, yo pa ka fè anyen ak sa, yo pa kapab ede w, yo pa kapab wè kisa ankò ke yo te kapab fè pou ou. Ebyen, ou kapab li Labib. Pandan w ap li Labib, w ap jwenn de gerizon ke Jezi te fè pandan pasaj li sou tè a. E pandan w ap li Labib, epi w ap pale avèk papa ou ki pi wo ke syèl lan, w ap pale ak Bondye paske ou pa bezwen moun ki pou rantre w an kominikasyon ak Jewova. Gen yon sèl entèmedyè, se Jezi. Pandan w ap pale avèk papa ou ki pi wo ke syèl lan, pandan w ap li Labib, w ap aprann konnen Jewova pi plis e w ap pote fado a, tankou maladi a, tankou traka a, ou pote l bay Jewova, mwen garanti w ke w ap geri, w ap geri. Pandan w ap li Labib, w ap aprann konnen pawòl lan, w ap pale ak papa w, menm si ou pa ta konn kòman pou priye alèd de li lapawòl, w ap konnen kòman pou priye, e sa ap ede w anpil, anpil, anpil. E lòt pwen ankò, ou kapab nan yon moman difisil ke ou pa wè avan, ou pa wè aprè, oubyen ou pa wè devan, ou pa wè dèyè, jan yo konn di l lan. Ou konn santi w imilye, ou konn santi tout moun lage w, Jezi la. Rale Bib ou li, pale ak Bondye, l ap tande w menm si w pa wè l, li la. Dieu de l'invisible, li la, l ap tande w. E l ap pote w sekou nan sa k ap ravaje lespri w la, lespri w lan, dèke ou fè l konfyans, dèke ou envite l nan sa ki ap pase w lan. Ou kapab konsidere Jewova tankou yon plis ke yon papa, paske l se papa nou tout gras a Jezi. Ou ka di l men sa ki ap pote w ale, men sa ki fè w santi vrèman ke malgre ou egziste, men vrèman ou pa santi vi nan ou. Li kapab ede w nan sitiyasyon an, e li kapab mete w kanpe ankò sou pye w. Kote li ye a nan lye trè wo a, li kapab pote èd ba ou. Se tout byenfè sa yo ki genyen nan li Labib. E menm si ou ta santi w pantan nan mitan nwit, ou pa byen, depi w rale Bib ou pou li, ou mèt kwè m, w ap jwenn solisyon. Kèlkeswa pasaj, li te ka Sòm, li te ka kèlkeswa lòt nan ekriti yo, mwen garanti w ke w ap jwenn solisyon. E lòt byenfè ki genyen ankò nan li Labib, pandan w ap li Labib, w ap aprann konnen pawòl Bondye vivan an. Ou p ap bezwen moun pou ap di w yon seri de bagay. Ou p ap bezwen moun. Depi w pran tan nan li Labib, w aprann konnen lapawòl. Pawòl Bondye a li ede w saj, li chanje lavi w nan tout sans. Ou konprann? Ou p ap bezwen moun ki pou ap di w men sa, men kisa, men kisa Bondye ka fè, men kisa, men kòman, men sesi, men sela. Lè w ap li lapawòl, paske Labib, se lapawòl de Dye, pa gen manti nan sa. Sa se eksperyans pa mwen menm, tankou mwen menm eksperyans ke m fè avèk Jewova, m pa bezwen moun pale m de Jewova, di m kisa Jewova ka fè, kisa nan sitiyasyon sa, Jewova ka retire, m pa bezwen moun di m sa. e vrè fason ke ou ka viv, de moman ke ou ka ankouraje lòt moun nan lafwa, pou yo vin jwenn Jewova, se atravè eksperyans ke ou menm ou fè avèk Jewova. Se atravè pwòp eksperyans pa w, pwòp moman ke moman difisil ke ou t ap travèse, de moman ki te nwa, de moman vreman pèsonn pa t ka fè anyen pou ou, menm si ou te gen lajan nan men w, ou pa t kapab jwenn solisyon a pwoblèm oubyen a maladi ke ou t ap travèse a. Men Jewova sèlman te la pou ou atravè lapawòl, pandan w ap aprann lapawòl, w ap aprann konn kòman pou priye, w ap aprann konn kòman pou apwoche Jewova, ou p ap bezwen pèsonn aprann ou fè sa. Lesansyèl se volontè, w ap rale Bib ou, w ap toujou li Labib, paske Jewova di sa, tank w ap aprann konnen pawòl Jewova yo, se konsa w ap pwoche pi pre Jewova. Ebyen zanmi m, mwen ap ankouraje nou li Labib, se trè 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 enpòtan li Labib, aprann konnen pawòl lan, a lèd de pawòl lan, n ap pwoche pi pre Jewova, w ap vreman, atravè pawòl lan, w ap konnen kiyès ki papa w, papa w ki pi wo ke syèl lan, atravè Jezi Kris. W ap konnen, w pa bezwen moun ap di w yon pakèt, pakèt, pakèt bagay. E kèlkeswa jan sa ye, apwoche vè Jewova, li ka chanje lavi w, li ka chanje lavi w nan tout sans. Li ka chanje lavi w, sa ka fè w kriye an, sa ka fè w pa ka dòmi an, sa ki twòp pou sipòte a, sa ki twòp pou sipòte a, sa ki fè moun ap imilye w lan, pote l bay Jewova. Doulè k ap manje w lan, pote l bay Jewova. Maladi ou pa ka jwenn tretman an, pote l bay Jewova. M pral di yon bagay ki trè onèt. Jewova renmen lè ou envite l nan zafè w. Li renmen sa. Li renmen ke lè w pran tan, ou di Jewova, ou konnen, se ou menm ki fè tè a, se ou menm ki fè syèl lan, se ou menm ki fè tout bagay. Mwen envite w, papa. Mwen envite w nan lavi m. Mwen envite w, tanpri, montre m chemen pou m pase, montre m kisa pou m fè, dikte m tou sa, Jewova ap ede w. Ebyen, se te yon plezi pou m te pote ti videyo sa pou nou jodi an. Mwen te vin pale nou byenfè ki gen nan li Labib. Gen yon pakèt, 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 pakèt lòt byenfè toujou. Men n ap gentan pale de yo nan yon pwochen videyo. Se te zanmi w, se te sè w Renith Castor. Rete konekte avèk chanèl YouTube lan, envite yon zanmi, yon fanmi, vin fè konesans a chanèl lan, abòne a chanèl lan, peze sou ti pati wè k make s'abonner an, oubyen subscribe lan. Si w wè l wouj, se ke w poko fè konesans a chanèl lan. Si w wè li nwa, se ke w gentan abòne a chanèl lan. Pa bliye peze ti klòch ki anba a pou chak videyo ke m lage, pou yo kapab, pou notifikasyon an kapab monte jwenn nou. Se te avèk yon plezi, yon kè kontan pou m te fè videyo sa pou nou. Mwen renmen nou anpil. Bye.